Salut tout le monde, bienvenue sur ma chaîne, je suis Elia Dayel et RB. Kòman nou ye? Sa fè 2 ou 3 mwa nou pa wè, but jodi an m vini pou mwen kapab vin pale avèk nou epi pou mwen kapab di nou au revoir, ok? Men avan m vle pale avèk nou, m pap vin pale avèk nou antanke youtubeuse, men m vle pale avèk nou antanke sitwayèn ayisyèn. M vin pale avèk pèp ayisyen an. Kesyon m pou nou jodi an, m ta renmen mande nou, poukisa nou pa renmen ankouraje moun? Poukisa menm si nou wè yon moun ap fè yon bagay pozitiv, yon bagay kòmsi ki bon, ki enstriktiv, nou pa renmen ankouraje moun? Poukisa? Pèp ayisyen an, humm? Di m, poukisa? Nou plis, e kòmsi m wè nou plis ankouraje yon moun, moun k ap fè bagay negatif, moun k ap fè medyokrite, moun k ap fè des choses abominables. Se yo menm nou ankouraje. Nou bay moun sa yo yon valè, yon enpòtans. Nou met moun sa yo nan yon echèl ke yo menm yo pa menm, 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 menm merite. E menm yo menm tou, gen kote nou fè yo rive avèk tout, tout, tout bagay sa yo, menm yo menm lè yo rive, yo poze tèt yo kesyon, yo poze tèt yo kesyon, yo di sa y ap fè la. Poukisa nou konsa, pèp ayisyen? Poukisa nou pa janm ankouraje yon moun, renmen yon moun à sa juste valeur? Kòmsi si moun nan ap met, ap poste yon bagay ki byen, yon bagay kòmsi ki ka pèmèt nou nan 10 an, nan 20 an ki itil pou nou. Non, nou pa fè l. Poukisa n ap onore oubyen ankouraje yon moun kote ke si pitit nou chita bò kote nou, nou fè timoun nan rantre? No, yon moun konsa pa ka ranplase nou, yon moun konsa li pa ka yon enfliyans, enfliyansez pou nou, enfliyansè pou nou. So, poukisa tout bagay sa yo? Poukisa? M konnen ke mwen fè chanèl mwen an. So, m pa fè li, m bezwen nou vrèman. M bezwen nou pou mwen grandi. But m pa fè li kòmsi m gen dwa poste yon bagay, yon moun dakò, li rive sou li, yo renmen l, mèsi. Yon moun ki pa renmen l tou, I don't care, paske li pa pral itil mwen anyen, li pa p retire anyen nan moun mwen ye a. Paske le fè ke m konn kisa m ap vann, m konn ki pwodui m ap vann, so, sa li pa yon pwoblèm pou mwen. Li pa yon pwoblèm pou mwen. Men tou senpleman m wè nou pa renmen apresye moun. Nou pa renmen ba moun valè, nou pa renmen ba moun enpòtans. Nou plis kòmsi afè fanatism nan, se ladan nou rete plis, plis, plis. Kòmsi sa, si se fanatik moun sa m ye, moun sa te mèt fè sa vle, se dèyè l mwen ye. Non, li pa konsa. Li pa konsa. Li pa konsa. Ou wè mwen menm, se sa fè m pran tan m sou YouTube. E sa fè wè, gon bagay ki rele kòmsi fè echanj an abòne, mwen m pa kòmsi fè l menm jan a tout moun. Paske ou wè se kòmsi yon moun abòne avè m, m pa t konnen w. So m pa pral annik li yon ti bagay epi aprè mwen abòne avè w, no. M al wè kisa, ki pwodui w ap vann, kisa k genyen. Paske moun nan, si ou chwazi ouvri yon chanèl, se paske ou konnen w gon bagay ou vle vann. Yon bagay ou konnen ki enpòtan w ap bay. So mwen, e kòmsi m wè moun yo, e pa sa ki enterese yo. E pa sa ki enterese yo. E kòmsi yo rete nan zafè sa se moun pa m, sa se zafè pa m, moun sa m apresye l, moun sa m te konnen l lontan. Non, li pa konsa, li pa konsa. Paske ou wè mwen menm, m ale sou YouTube lan la, m wè anpil Ayisyen fè efò. Anpil Ayisyen genyen, si se pa news avèk aktyalite, so y ap bay, men gen anpil tou, gen ki montre w men kòman pou kuit manje. Sa bon! Li bon, menm si li pa bon pou nou menm kòm nou menm, nou se toutis nou ye, nou konnen, but, men menm li bon pou mwen. M ankouraje m. M ankouraje moun sa yo lè y ap fè l. Gen moun kòmsi l ap di w men kisa ki bon pou cheve natirèl. Gen moun ki di w konsa men kisa ki bon kòmsi si w gen yon maladi, men ki te, men kisa. So, li bon. Gen de bagay mwen menm m pa t konnen, so m aprann yo nan men nou. M aprann yo. Gen moun ki di w men kisa ki bon si w gen bouton, si w gen akne, men kisa ki bon. Tout bagay sa yo, yo bon. De bagay enstriktif, de bagay k ap bon pou, de bagay nan 10 an, nan 100 an, w ap bezwen toujou. So, e kòmsi m wè nou pa ankouraje moun. Nou pa ba moun valè. Nou pa ankouraje, nou pa ba moun valè. Nou jis rete nou bride, nou bòne, nou rete ap gade yon sèl kote. E kòmsi pa gen anyen ki egziste. Men se pa vre. Se pa vre. M ap di nou ankò, si ke kòmsi n ap ankouraje yon moun Moun sa li pa ka reprezante nou. Moun sa, kòmsi li pa ka reprezante nou. Se pa yon moun kòmsi ki prèt pou l antre nan sosyete an, pou li pale pou nou byen, pou li kapab di, ok, m ap chita lakay mwen, moun sa m konnen li pral fè onè m. No! Si moun sa pa ka fè onè w nan sosyete an, poukisa ou menm w ap mache dèyè l? Poukisa ou pa kòmsi ankouraje yon lòt a sa juste valeur, montre moun nan enpòtans li, montre moun nan kisa ki bon, sa l ap fè an bon, ankouraje l. Donk, sa, no, li twòp pou mwen. M pa kapab ankò. M pa kapab ankò. Paske m wè Ayisyen, kòmsi yo gon, se l'union fait la force. E kòmsi yo pa respekte deviz sa yo genyen an. Se kòmsi se yon bagay yo mete sou yon papye ki ekri, e pa kòmsi se yon bagay. Yo pa mache selon li menm vrèman. E menm jan lè w wè y ap klaksonnen chak jou yo se premye pèp nwa endepandan, se menm bagay la toujou. Nou jis renmen klaksone, fè bèl pawòl, but nou pa renmen fè aksyon. Aksyon an se li ki enpòtan nan lavi an, ok? Montre moun nou renmen yo, montre moun nou ankouraje yo. Imajine nou m fè yon giveaway. M konnen ke kòmsi m pa t rive nan yon echèl pou m te fè l, but m te vle fè l. M te vle fè l. Si ou te dakò, nou te ba l valè, nou te avanse avè l, so, ou t ap gen sa m te di a, but nou pa fè l. E de twa moun ki kòmsi ki ap ankouraje, ki ap bagay, but pov moun sa yo, yo pa kapab vrèman fè w rive jan w vle an, but men kòmsi m pa konprann nou Ayisyen, m pa konprann nou. Nou jis gade moun sou popilarite, nou pa gade moun sou sa moun nan ap vann nan. Mwen m konn sa m ap vann, m konn kiyès mwen ye, m konn sa m ap vann, so m pa ban nou pote anyen pou mwen. Paske menm si se 2 moun ki gade l, menm si se 3 moun ki gade l, se ke pwodui m nan vann. Gen moun ki tande l, gen moun ki gade l. So, pa gen anpil m ap di nou. Se ke m vin di nou, manyen ankouraje moun. Manyen ba moun valè. Manyen ba moun enpòtans. Pa rete bride, pa rete gade yon sèl kote. Kote ki p ap menm itil ou anyen, ki p ap menm kòmsi itil sosyete a. Ki p ap menm kòmsi ka ede w avanse. Ka ede pitit ou, ti fanmiy ou avanse. Paske pa gen anyen ki ka bon moun, gen de moun e pa anyen serye y ap fè. E pa anyen serye y ap fè. But kòmsi, ankourajman se li m te pote pou nou. Manyen ankouraje moun. E manyen fè moun konfyans tou. Paske m wè anpil Ayisyen yo pa renmen fè moun konfyans. Lefèt ke yo menm nan, yo pa fè tèt yo konfyans, yo pa fè moun konfyans tou. Donk manyen fè moun konfyans nan lavi a. Ok? Manyen ankouraje moun. Manyen fè moun konfyans. Ok? Se sa m te pote pou nou. Ok? M konnen ke m se yon timoun ki vrèman disipline, vrèman respektyez. Lè m te vini an, m te jwenn ankourajman nou. Menm jan lè nou te welcome mwen lè m te vini sou YouTube. E konsa tou lè m prale, m pa ta prale konsa. E konsa tou m vin di nou babay. So, se te yon plezi pou mwen pandan 11 mwa e demi pou m te la avèk nou. M konnen gen anpil moun ki aprann de mwen. Mwen rankontre de pèsòn vrèman, vrèman byen sou YouTube. Big up pou nou. Mwen renmen nou. E m ap di nou babay paske m ka evolye lòt kote. Ya. Paske sa m gen nan mwen an, se nan mwen l ye. Sa m gen nan mwen an, se nan mwen l ye. Li p ap janm pèdi. L ap toujou la. Se te yon plezi pou mwen pou m te avèk nou. Babay. E ou menm ki gen chanèl ou k ap grandi e ki rive deja, m swete nou kenbe la. Kenbe la, timoun, kenbe la, pa dekouraje. Kenbe la. Se te yon plezi pou m te avèk nou. Hey, I got you guys. Sa nou te panse? Se yon moun ki vrèman, vrèman konsistant. M se yon moun ki vrèman detèmine. Lè ke mwen vle yon bagay e m konn sa m ap fè an bon e mwen vle l, pa gen yon moun ki ka stope m. Nou panse moun ka stope m? No. M la pou m ankouraje epi m pral stope m? No. Ke nou abone, ke nou pa abone, menm si se te 10 moun mwen te genyen, jan w wè m te di l lan, mesaj lan pase. Kè m kontan. Paske sa m ap fè an se pou plezi mwen m ap fè l. E m renmen sa m ap fè. E fanmi, zanmi, tout moun konnen m renmen sa m ap fè a. Se yon ti prank m te pote pou nou. E m ap mande nou, nou menm ki rive jis kote sa la, k ap tande sa m ap di an, m ap di nou, nan mesaj nou an yo, evite di se yon prank, ok? M vle tout moun rive kote li ye a la, ok? M vle tout moun tande. Paske sa fè 2 mwa vrèman, m pa janm poste, nou konnen avèk bagay konfinman sa, rann mwen, mwen menm nan, m pa konnen, m pa kapab. Paske bagay sa fè tèt mwen gwo, m pa menm konnen kòman m ye. So, sa te rann mwen pa poste, sa te rann mwen pa ka fè anyen. Men m te di, ok, ban m vin pote yon ti prank pou yo, pou m di yo sa. E ke nou konnen ke m te fè yon giveaway tou avan sa, byen ke li pa t mache jan m te vle l mache an. Men tou senpleman, m konnen m chwazi 4 moun. M ap dedikase sa pou 4 moun sa yo. M konnen ke se Emilienne Marius, se Fabienne Laronde, Doudoune Black Haitian and Pretty Madou Onadou. M te kontan paske moun sa yo, malgre moun yo pa bay bagay la, sa pou yo bay la, anthousiasme nan bon zafè nou, nou pèdi lajan nou. M kenbe lajan m nan men m. So, malgre sa, men moun sa yo te toujou la avè m, yo te toujou di m, ok, kenbe la, kenbe la. So, m vrèman renmen sa. Mèsi. E mèsi a tout lòt moun tou ki ekri m. Gen moun ki ekri mwen. Gen moun ki DM mwen nan Instagram, yo di mwen, oh, yo pa wè m. But sa vrèman fè m plezi. Mwen renmen sa, timoun, mwen renmen sa. Men, menm lè ou wè m ap di nou sa, timoun, mwen sensè avèk nou. Ankouraje moun, ok? Ankouraje moun. Nou konnen ke peryòd konfinman, li toujou la, byen ke m wè la, yo di yo ouvri bagay yo pou moun soti. But pran prekosyon nou, timoun. Pran prekosyon nou. Nou konnen pou nou respekte règ ijyèn yo, men pa bliye pandan n ap respekte règ ijyèn yo, timoun, nan moman sa la, si nou byen gade, si zye nou byen ouvri, gade byen, lasyans pa ka itil nou anyen. Doktè pa ka itil nou anyen. Grann pwisans pa ka itil anyen. Yon sèl moun ki ka itil nou nan moman sa, se Jezi de Nazarèt. Se ke pandan ke n ap lave men nou, n ap pwòpte kò nou, n ap fè tout sa n ap fè, pwòpte nanm nan tou, timoun. E si ti pye nou te ouvè, fèmen l. Paske pa gen jou, pa gen lè pou Bondye pran moun. Li gen dwa twonpèt la ka pa sone, but li ka pran l. Yeah, timoun, prepare nanm nou, jan m t ap di nou an. Paske twonpèt la gen dwa pa sone, but se kòmsi Jezi fè apèl avèk youn nan nou. Sa vle di ke se twonpèt pa w la k sone, timoun. Pa kite tout moman sa yo n ap pase la, tout soufrans, tout strès, tout kè kase sa yo n ap pase la, pou n al boule nan lanfè, ok? Prepare nanm nou, timoun. Prepare nanm nou, granmoun tou, nou tout. Prepare nanm nou. Si nou poko aksepte Jezi, sa w ap tann? Pou jan bagay sa bon, pou jan Bondye bon, pou jan Bondye dous. M ap di nou, timoun, met Bondye nan lavi nou, pa bliye sa, m toujou di nou sa. Prepare nanm nou, timoun, nan moman sa, paske sa li enpòtan anpil, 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 anpil. Menm si vye kò an ta pèdi, but nou konnen nanm nan, l ale nan repo etènèl pou l al tann retou Kris. Se tout sa m te pote pou nou. Mwen renmen nou anpil, timoun. Tounen bak, m ap pote bagay pou nou, timoun nan mwen. Pote bagay pou nou. Mwen renmen nou. E m ap di nou a la pwochèn.